nan bon an ye, ou konprann? Monchè frè pa m, kouraj men. Bagay yo konsa yo ye men. Koko Dòk, sa m wè a la, reyalite? Men n devan w lanmen nou al gade l. Paske bagay yo konsa yo ye. Jodi a. Sa k pase w menm? Paske m pa ka konprann vizaj ou chanje. Si w gon bagay, just fè m konnen sa. E madanm ou m ye. Di m, ki sa k pase menm? Ou konnen se dyalòg bagay yo ye? M vin aprann ke ti pitit lan li pa pou mwen. Pa pou ou? Kòman pitit la pa pou ou a menm? Yo, m sou dout la. On timoun ou gen depi 5 an menm ap okipe on timoun epi w di timoun nan pa pou ou menm. Sa k pase menm? Epi jan m konnen madanm ou se on bon moun. Kòman sa menm? Di m. Men apre sa di m ou pa pale a Dodo menm menn. Ah, m pa gen kontwòl menm non, m pa gen kontwòl misye non. Se tèt chaje menm. Monchè, gon bagay misye ap esplike m la monchè. M pat janm panse yon bagay te ka rive misye konsa menm non men. Sak pase? Ah m bon pale a misye men. Non m pa gen kontwòl misye man, sa misye ap jere, m di m pa gen kontwòl. Yo toujou di fòk gen kè ki brize pou pi bèl istwa ka kreye. Men yo pa janm di nou si lanmou se volim, kè a ka toujou pran frap sou frap. Depi l pa sispann bat, lanmou ap toujou jwenn plas pou l trase kata. Daprè sondaj, yo fè konnen lanmou fè plis byen ke mal. Poutan, gen moun ki sèmante yo p ap fè gran vwayaj la san yo pa konn gou lanmou. Lespri m toumante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpaye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou de mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye. Kisa m fè? Kisa m fè? Kisa w fè? Nan premye sa w fè, gad gwosè mouda w, byen gra. Si m te lave trip ou lage atè la. Kounye a, m kwè w gen yon pitit gason, pa vre? Ou gen mari w, pa vre? Ou rete nan 48? Ou wè vi moun ou ka epanye? So, sa m pral di w yo, Si w pa fè yo, ni pitit ou an ni mari w lan, y ap dead. Wi, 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 sa k pase? Sa k pase? Ou konnen m gen tout enfòmasyon lakay ou. Wi, m ap fè. So, m konnen ou se bon zanmi m. M gon misyon pou m ba w. Ki misyon? Kòman ki misyon an? Ou pa gen dwa sa. Just ale lakay ou demen maten w ap wè yon bagay devan pòt ou. Pa konn gou lanmou. Lespri m toumante, mwen anprizone. Pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpaye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Kòman w ye, ma fille? Bon, ou mache taye ak gwo valiz kenbe nan men w, chita non. Uncle, manmi voye m la paske she went traveling, li di konsa li te gentan di w tout bagay deja. Why manmi w voye w la? M te gentan pale manmi w deja, e l konn tout bagay. Kòman m pral ka fè voye je sou w? Dayè menm tèt mwen m pa ka voye je sou li. Konnen byen m ap antre ta, soti bonè, m p ap ka voye je sou ou. M te gentan di manmi w sa. Kòm ou gentan vini la deja, bon oke m pa ka di w anyen. Jis ou konn chanm nan, w a al nan chanm nan. Men senpleman, konnen se ou k ap degaje w fè manje pou manje paske mwen menm m pa gen tan. Ou tande? Pase ale. Li ok dakò. Sèl sa m ap di w, pa fè bouch mwen long anmwe. Wi tonton. Li ok dakò. Alo Dominique, kòman w ye? Oh, m ap plimen nan Kelly, kijan w ye? Ok, anfòm wi. Oh, chita non baz. Ok, pa gen pwoblèm non. Ki mirak ou pase nan kay la? Ou konnen m fè yon pase la, m ap rele Dominique, m pa janm ka jwenn Dominique. Nou ap rele Dominique, tout nèg yo ap rele Dominique, m tcheke tout kote m pa janm ka jwenn Dominique. Paske depi lè bagay tès ADN fin pase la, m ap rele Dominique, m pa janm ka jwenn li. ADN? Ki ADN sa? Ya, ki vle di ou pa konn bagay ADN nan? M pa konprann sa w di a. Kouman ADN Dominique? Dominique gen lòt fanm deyò? Non, Dominique pa gen lòt fanm deyò. An, ki vle di ou pa konnen bagay ADN nan? Hey! Non, m sezi. Kisa? Sorry si w pa konn bagay sa, paske e pa fòt mwen, so m panse w te konn bagay sa. Sorry, m panse ke m p ap rete non, paske gon seri bagay m ap jere ki trè ijan. Imedyatman mwen rele Dominique, m jwenn Dominique, m ap vin ba l bri. Di l sa, di m te pase la. Ok. Pa gen pwoblèm. Oh, sa vle di se sa k fè Dominique pa manje lakay la, li pa pale ansanm avèk. Ki frekan sa? Pou Dominique pran pitit an byen fè ADN san m pa konnen? En en, fò m tann misye vini pou m kwaze ansanm avè l. Ki bagay tenten sa y ap fè m la? Hey, nan kisa m pran la? Pou Dominique pa trust mwen epi pou l fè ADN pou pitit an. Non, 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 non. Gade frekan mesye. M ap vole nan kòlèt misye. Misye poko konn ki mwen menm. Men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste pouki se sou mwen w tonbe. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen. M anvi konnen. Pouki m adikte avè l san l pa fèt pou mwen. L aprann mwen lanmou li te tout pou mwen. M tout pou mwen. Tout pou mwen. Fi kaka vre wi. Ki vle di madan Dominique pat konnen si Dominique te fè tès ADN nan la? Epi mwen menm pòpò sou moun mwen, m al repete bagay la menn. Shit! Malerezman, so m di l konsa se pa fòt mwen e m pa kwè l ap sou men l. Paske m pa fin di koze a, m pa kwè l ap sou men l. Bagay sa flou wi. M pa ka konprann bagay sa. Bagay sa yon ti jan flou nan mwen. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. Yo man, m pa janm gen kontwòl Dominique menm non man. Yo, mwen menm m pa janm gen kontwòl misye menm. Lòt jou m al lakay madanm misye, jwenn madanm misye, m ap pale avèk madanm misye. Yo, daprè sa e madanm misye di m, menm madanm misye prèske m te ka di w pa gen kontwòl misye. Kòman madanm li pa gen kontwòl li a menm? Ya, yo, ou pa konnen menn, gon kaka k manke voye menn. Ishkaline. Oh, kijan pou m sote? Bon, kite pòt ou ouvè, kounye a m wè pòt ouvè m antre. Ah, pwoblèm pitit. Paske m wè pòt ou ouvè m antre, m pa frape paske pòt ou te sipoze fèmen, paske m wè pòt ou pa fèmen jis m antre. M antre la vre, m vin okipe yon bagay la, m wè si m te ka bwè yon bagay. Ah, ok. Kijan w ye, madanm? Mwen anfòm wi, madanm. E ou menm, kòman w ye? Ah, m la, bon, m tire grann m pa la. Kisa l ye la, di m non menm. M al lakay madanm misye, se vre. M ap pale avè madanm misye. Men mwen menm, m panse madanm misye konnen de koze bagay nou t ap pale a. E an palan de bagay tès la. Tès la? Yeah. Oh, kòman madanm li pa konnen an? Menm mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon m pa ka konprann non, baz. Tèt chaje, men si gon bagay ki pase, si Dominique fè yon tès, men li sipoze fè madanm nan konn sa. Bon wè, mwen menm se konsa. La. Aprè sa menm m pa wè w menm non, Lynn. Petèt pwoblèm. Pwoblèm? Ou pa janm pa gen pwoblèm non. Bagay yo anpil nan menm la wi. Bagay yo anpil. Pitit. Heidi ou pa konn ou pa konn sa k ap pase. Pitit m pa konnen non pitit. Ah! Epi tou m wè m pa gen zanmi. Ou gen, ou konnen m pale avè w, nou pale nan telefòn. Nou pale nan telefòn. Sa vle di ou pa konnen rimè k ap kouri nan lari a la ou pa konnen. Ou konnen si w pa di m anyen jis. Bon se mwen ki vin konnen an dènye. Ebyen si li di m pa vin lakay ou la m pa t ap konn zen la. M pa t ap konn zen. Pitit, se vye zanmi m ye, m pa ka pa rankontre w. Rankontre m non. Vye zanmi. Ou pa konnen pitit sa Dominique fè. Kisa sa l fè w li? M pral di w kijan m konnen zen sa wi. Men m wè Dominique chanje nan kay la. Li pa pale avè m, m wè jan nou te ye, m sonje lè m te wè w la m te di w li te koumanse ap chanje. Men m pa t vin konnen, m pa t konnen se te sa ki gen la. Misye bagay la, madanm misye etone. Tèt chaje. E lè m poze madanm misye kesyon an, li di m non li pa konn anyen. Yo, m tèlman sezi baz, m tou stop koze a. M fouch m ale baz. Sa w di m la menm? Men Dodo, men Dominique sipoze di bagay sa menm. Bon, e konsa m panse, misye genlè pa di madanm li sa. Oh, e pa Kelly ki la? Dat nèg sa dwe m, jodi a nou kwaze. Mwen m santi bagay la flou, m pa ka konprann bagay la. Bagay la genlè gen yon lòt swivi dèyè l. Men a vrè di m pa ka konprann. Talè menm, talè menm, m resevwa yon apèl menm. N ap fin pale. Enben ok, pa chalè non. danje. M wè kote visye a kanpe. M wè l. Se la pou m ta wè w vre. W vre. Oh, kòman w ye? Nan ki kòman m ye avè w? Nan ki kòman m ye avè w? Ban m lajan m, kale m lajan m. Ah, ki lajan? Kòman ki lajan? Wi, fò m mande w ki lajan. Ban m lajan m, kale m lajan m. Fò w di m ki lajan. Ou serye? Oh, kòman m pa serye a? Depi nan lè w, m gentan wè se yon moun ki dwe di w ye wi. Ou tande? Non, m pa dwe di, paske ban m di w. Imajine lè w te vann bagay la, m te sou. Kounye a, avèk sajès mwen, w ap tann lè m sou. Ou vle bat mwen met sou lajan m nan? Non, e pa jiska prezan, e pa bat m ap bat ou non. Lajan m nan? Men fò m ba w reyalite a. Epi w ap pale m de sou. Wi, m te sou. W ap oblije tann lè m sou epi pou m peye w lajan m. Ban m lajan m, ban m lajan m. Bon, mwen menm chanje m pa chanje. Genlè w panse nan griyen dan m ye avè w. Ban m lajan m. Enben, w ap bat mwen. Ban m lajan m. Èske bat w ap bat mwen? Sa w vle fè m? Ban m lajan m di w, ban m lajan m. Ban m, ou p ap ban m lajan m? Ban m lajan m. Bon, ba w ap bat menm goumen. Li bat menm goumen. Li bat goumen, vomi met nan men m. Vomi ban m, vomi. Ban m lajan m. Ou pa gen ankò lakay la? Ban m la, ou pa ban m, ban m lajan m di w. Ou pa ban m ankò? Pitit, ou pa konnen se zanman l lan ki te vini pa pase la kounye a epi ap esplike m kijan Dominique pran pitit an, li ale, li fè ADN pou li. Kisa pitit? E ou pa janm dim sa Lynn? M pa konn bagay sa. Chak jou map pale avèw nan telefòn ou pa janm dim bagay konsa. Ah m panse w konnen bagay sa. Ou pa dim sa, jis nou pale ou pa janm dim bagay konsa. Bagay la pote m twòp m bay. Petèt m pa konnen poukisa li fè ADN pou pitit la. E m konnen m pa te gen lòt moun ki ansanm avè m fè pitit la. Wi, ou pa gen lòt moun avè w, se Dominique ki avè w, se pou li w fè pitit la. Sa vle di m non, non tèt chaje la menm mwen m pa konnen pye bagay la e li pa vle esplike m anyen. Kòman kisa ou nan zen pitit? Li prèske kite kay la. Kisa? Li prèske kite kay la. Hay, m ap tann li la jodi a e li p ap rantre nan kay sa. Nan kay sa, li p ap rantre. Hola madam, sa w gen ou Ok. M t ap tann ou la menm wè, menm anndan. Poukisa? M pa m pa tann ou. Pase timoun nan anndan, m pa wè nan pale sou li anndan. Poukisa la? Ey, sa Azade fè la? E pa w pran, ou fè tès ADN pou pitit an. Ah, cheri, ann antre kòman? Eh, non, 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 non. M pa pral nan rantre ansanm avè w. Pase m pa pral fè pou bri, pou pitan m tande anndan. Pase se pou mèt ou tande sa, se pitit an li ye nèt. Sa w fè la? Ou panse se fanmi w yo, tout kòlonn w yo ki renmen ap bay kout pitit la, ou panse se menm jan tankou yo m ye? Ou pran pitit an m wè fè ADN an pise. Ou panse m pa t ap konnen? An tout lè w t ap moute desann, w ap mennen sa w fè a, m ap mande w, m ap poze w kesyon pou di w pa dakò. Ou di, e pa anyen non cheri, e pa anyen, se sa w t ap fè? Ah, ben ok. Se vre ke m al fè tès ADN nan. Paske m gon dout. Non, èske w konnen m? Èske w konnen m nan vye bagay? Èske w konnen m nan vye bagay? Ok, ok cheri, m konprann ke m pa t dwe fè sa. Ok, an m jis antre. Non, ou wè kay sa jodi a la, ou p ap rantre la. Kòman sa? Sa son derespektan. Ou pa respekte m, sa se frekan. Nou fini. Ok, èske ou mete w nan plas mwen? Èske ou konn sa ke m ap travèse? M pa bezwen konn anyen. Sa son derespektan. Se paske w pa kwè nan mwen ki fè w al pran pitit an mwen fè ADN san m pa konn ankò. Enben, e pa m fè tès ADN nan li pa pozitif. Ou tande yon bagay ou te dwe vin mande m. Li pa pozitif. Li negatif, sa k pase? Enben, pitit an mwen la, ou p ap janm ka wè pitit sa ankò nan vi w, ok? E pa sa. Bliye m ak pitit an mwen. Kòm m fè dezyèm tès, si ke li pa pou mwen, ok, ou gen dwa fè che mwen a pitit tou. M pa bezwen konnen sa w ap di a mesye, wè jis la, ou p ap ka antre. M fatige, ou tande sa m di w la, m ap rele polis pou ou wi. Tèt mwen chaje la, m bezwen antre al repoze, m pase demen m pral travay demen. Fason devan pòt lan, m ap rele polis pou ou. Radi. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen. M anvi konnen. Pouki m adikte avè l san l pa fèt pou mwen. L aprann mwen lanmou li te tout pou mwen. M tout pou mwen. Tout pou mwen. Tout pou mwen. Nouvèl sa fè m.